Mes frères et sœurs, que la paix et la grâce du Seigneur Jésus soient avec vous tous. C'est votre frère, évangéliste Bonel Birmingham, m ap di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Jodi a, nou anfas yon sijè ki trè enteresan. Sijè sa se, èske fanm kapab lidè nan yon legliz? Èske yon fanm kapab dirije yon legliz kòm pastè? Kisa Labib di nan sijè sa? Men byeneme, sijè sa se yon sijè ki trè kontwovèse e an menm tan yon sijè ki trè enpòtan pou nou pale de li, paske sijè sa bay anpil pwoblèm, anpil divizyon. E jodi a nou ta renmen adrese sijè sa sou Bon Levanjil an 5 minit. Premyèman, kisa yon pastè ye? Yon pastè se yon bèje, yon gadyen ou yon responsab, yon moun ki la pou dirije pèp Bondye a. Li la pou l pran swen l, li la pou nouri l espirityèlman, eksetera. Le mo pastè ou bèje se yon mo ki figire depi dan Lansyen Testaman. Yo atribye l avèk Bondye. David di dan le Sòm 23, le vèsè premye, L'Éternel est mon berger. Ce qui veut dire que Letènèl se pastè li, Letènèl se gadò li, se Letènèl ki responsab pou li. E ankò, nan Ezekyèl 34, le vèsè 23, la a se Letènèl menm ki predi ke l gen pou l etabli yon pastè sou pèp li a. E pastè sa se li menm ki est le grand pasteur des brebis ke nou jwenn nan Ebre 13, le vèsè 20, kote l di ke Jésus Christ est le grand pasteur des brebis. Men byeneme, mwen fè ti rale sa avè w pou m kapab montre w ke Jezi Kris se li menm ki est le modèle d'un vrai et bon pasteur. Men byeneme, aprè ke Jezi fin mouri, l resisite, l monte nan syèl, en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification des saints, ki se legliz la, nan Efezyen 4, le vèsè 11, la nou wè ke Jezi bay senk don de ministè. E pami senk don de ministè sa a, nou jwenn le pastorat ladann. Kesyon ke nou dwe reponn, èske Labib fè pwovizyon pou yon fanm kapab tonbe nan kategori pastè la pou l vini ap dirije yon kongregasyon? Kisa Labib di? Nan 1 Timote 3, le vèsè premye jisko vèsè 7, Labib ba nou kalifikasyon pou yon moun kapab vin pastè. E daprè sè kalifikasyon, nou pa wè ke fanm nan, li tonbe daplon nan kondisyon ke Pòl mande pou yon moun dirije yon asanble. Premyèman, nan vèsè 2 nan 1 Timote 3, li di ke il fo ke moun ki ap pastè la, ô moun ki ap evèk la, li se mari d'une seule femme. Alò, yon fanm, li pa kapab yon mari. Se yon fanm ke li ye, li genyen yon mari. Dezyèmman, nan vèsè 4 la, ni nan vèsè 5 lan, yo montre w ke moun ki aple pou l pastè la, li dwe kapab dirije mezon l byen, li dwe kenbe timoun li yo dan la soumisyon e dan lonètete. Epi l di, si yon moun pa ka dirije mezon l byen, enben kijan l ap fè pran swen de legliz? Poukisa? Se paske pastè a avèk tout fanmi l se yon egzanp ke yo ye. Atravè konduit yo, yo va trase egzanp pou tout lòt fanmi ki nan legliz la. Sa ki enpòtan ke m bezwen ke w konprann, se ke yon pastè se yon figi dotorite nan legliz la, li ranpli wòl papa pou tout fanmi yo ki anndan legliz la. Se sa k fè ke yon fanm p ap kapab vin dirije yon asanble paske li pral tonbe an kontravansyon avèk sa lapawòl de Dye di. Selon 1 Timote 2, le verset 12, l'apôtre Paul dit, Je ne permets pas à la femme d'enseigner ni de prendre de l'autorité sur l'homme. C'est que dans l'église, dans les assemblées, fanm nan pa gen dwa pou l pran yon pozisyon d'autorité sur l'homme. E kèlkeswa degre yon fanm, ke li trè espirityèl, degre teyolojik li, degre entèlektyèl li, enben, Labib pa ba l manda sa a pou li responsab yon kongregasyon, yon asanble. Men byeneme, gen plizyè moun ki di ke yon fanm kapab pastè akote de son mari ki è le premye pastè de legliz. Enben, ni sa tou l pa aseptab, paske fi a p ap kapab pastè. Tit pastè a, fi a p ap kapab asime l menm, paske depi ke li pastè akote de son mari, enben, le pli souvan, se li menm ki asistan pastè, se li menm, an absans di pastè, k ap egzèse otorite sou legliz la. Men byeneme, mwen vle di w sa, sijè a se pa yon kesyon de minimize les femmes ou diskrimine contre les femmes ou rivalite k ap fèt contre la femme, men se yon kesyon de sa Bondye vle, la volonté de Dieu. Nan Bib lan, nou jwenn anpil detay ki montre nou kijan ke yon fanm dwe konpòte l nan lèzasanble e ki sòt de ministè ke yon fanm ka ranpli nan legliz. Men byeneme, lè a rive pou nou kite w, men la pwochèn fwa, sou Bon Levanjil an 5 minit, nou va reponn kesyon sa a, kisa sa vle di pou yon fanm rete dans le silence, selon 1 Korentyen 14, le vèsè 34 a 36? Bondye beni w, a la pwochèn.